Hello guys, nèg Mexique lan tounen ankò. E vokal la kòmanse ap ranje, sa vle di ke pral gen enfòmasyon. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, oubyen paj sa, se moman pou tou fè sa paske m kòmanse geri, sa vle di ke m pral simen enfòmasyon sou nou. E yè ki te madi 4 janvye 2022 a, e gen yon bagay ki pase nan Pierre la Negra, kote ke gen 2 ayisyèn ak yon bebe ki ta pral travèse rivyè e ki separe Texas avèk Pierre la Negra a, ki se Rio El Paz. E kote ke dlo manke pote ale yon jèn ayisyèn, e si se pa gras avèk dwòn ameriken yo te mete anlè a pou siveye fwontyè a, ki te rann ke yo menm yo te kapab kouri pote sekou avèk jèn ayisyèn sa, sinon li te kapab pèdi lavi li. E nou kapab ap gade nan videyo a nou wè lòt dam nan kenbe ti bebe a nan men l, epi tou l kenbe lòt demwazèl la nan lòt men an. Men dlo a vini pi vin twò fò, li oblije lage gwo demwazèl la pou l kapab kenbe bebe a pou yo tout dlo pa al ansanm avèk yo. E sa m vle di nan videyo sa, Se pou chak grenn ayisyen, lè ke nou pral travèse dlo a, fòk nou fè anpil pridan paske pafwa nou konn wè ke dlo a li vrèman li plat, e tandiske men anba l li vrèman fon. Paske rivyè sa se konsa li ye, li e se ladan pi fò moun mouri lè ke yo pral travèse pou y antre Texas paske dlo a li vrèman danje anpil. E lòt enfo ankò, e gen yon lòt jèn ayisyèn ankò de 25 an e ki al eseye waw sa tèlman tris ki al eseye antre Etazini men li menm li te gwo vant men gè te rive sou lèl pou l te fè pitit li e li menm l ap bat pou l gentan sove kòmsi pou l sove pou l kab gentan antre Etazini pandan ke l poko kapab fè timoun nan pou l kapab fè timoun nan lòt bò pou lè l rive pou yo kapab tou libere l men malchans pou li E pandan ke li rive bò dlo a pou l al travèse, e se la, ti pitit lan di, genlè mwen menm se Meksik m ap fèt, m pa pral fèt Etazini. E ti pitit lan te oblije parèt tèt li bò dlo a, e jèn ayisyèn sa te oblije fè pitit lan bò dlo nan bò Meksik lan, li pa gentan travèse nan bò Etazini an. E gras avèk e moun ki te sou kote moun yo, kote demwazèl la t ap akouche a, yo te gentan rele Lakwa Wouj vin pote dam nan sekou, e sinon li te kapab grav pou ayisyèn sa. E lòt bagay ankò, nou menm ayisyèn yo, lè ke n konnen ke nou p ap fè timoun nan Meksik, pa tann se lè jou an rive, e pou se lè sa nou al eseye travèse pou nou ale Etazini, konsa tou nou kapab pèdi bebe a e pèdi vi pa nou tou. E tan sa, kontwole lè ke nou ansent lan, e avan menm ke nou pral fè timoun nan, e oubyen yon mwa davans pou nou gentan travèse, e pa lè jou a menm rive pou lè sa ou pral di ou pral travèse, e dlo a danje, e travèse a nou konnen ke fòk ou siveye pou w kab travèse, tout sa kapab fè ou pran anpil reta e ou pa gentan fè timoun nan nan bò Etazini an, e se konsa kounya la demwazèl sa li oblije rete nan bò Meksik lan e avèk bebe a. Pa bliye m se nèg Meksik lan, abòne avèk chanèl sa avèk paj sa pou kapab toujou jwenn bon jan enfòmasyon de Meksik paske nou menm nou la pou n ba ou sa n sa ke nou tande epi avèk sa ke nou wè. Nou pa la pou n voye moute nan okenn bagay.